Ok. Hi guys, kijan nou ye? Deja nou wè kiyès ki la, se aktris nou Maïka. E dèyè m nan nou gentan wè kiyès? Déesse de la zone, Carlita. So, Ay, ay, ay. Nou pral prank timoun. Timoun, nou aktyèlman la nou nan tounaj. So, tounaj la gentan fini, timoun yo pral lakay yo. Epi mwen ansanm avèk Carlita di, n ap prank Mario. Nou konnen valè prank Mario fè sou mwen deja. So, li fè Sa vle di y ap vin chache mwen, nou fè prank lan rapid. Ok. Paske timoun, Naïka di m pral dèyè dlo, mwen m lave vizaj mwen, pou n al di m nou fè prank, n ap prank DG a. M espere ke n ap renmen prank lan, n ap pataje l, n ap abòne. Exactement. Ok, so, nou pral di Mario konsa ke mwen pa gen pwoblèm pou l ansanm avèk Carlita. Carlita pral di Mario konsa ke ou konnen DG bagay sa yo, ou gentan santi w ke ou gen, ou konn tout sa w pral di l. Ou santi w gen santiman pou li bagay sa yo, epi ou gentan pale ansanm avè m ke m dakò. Kòmsi oryantasyon seksyèl mwen, se tankou sou rezo a m ap afiche m, kòmsi mwen omo tout bon, m renmen l, nou bezwen pou nou fè kreyatè paske nou zanmi depi anvan l te prezante nou. Mezanmi, Jezi papa, gade kalòt m pral pran. Wi, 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 m pral pran kalòt, Jezi. Hey, èske w wè l, Carlita? Ou wè l? Ou wè l? Ki bò w wè l la? So, n ap padone m si nou wè m kase nan videyo paske se Carlita k ap fè prank la, e pa Christo, e fòk yo kwè. Fòk yo kwè timoun. Exactement. M ap fè l tou konsa. Ann ale. Carlita, mete w prè bagay fò. Mete m deyò nan pwojè a non. Eh, mwen m pa loto, piga w tou pran mari m nan. Bon, ok, talè. Ok, so, e si Mario di wi? Sa se yon lòt bagay. E pa m la, ou bat kò w twòp. Mezanmi, m pa konnen si relasyon m p ap kraze. Men timoun fò ti tann, li pa twò lwen, nou pral kache kamera pou n ka pran misye. Ok. Sa twò nwa, fò m jwenn yon kote m byen kache kamera. Ann koupe li. Ok timoun, la m deja plase kamera, wè figi Christo dèyè a, dèyè m nan la, kòmsi se yon moun ki pral fè bagay trè serye. So m pral rele Mario la pou n al fè koze. Yo, nou ka wè telefòn nan nan men m, m ap pran son sou telefòn nan. Byen bare l avèk pwòch la, bravo. Li pa pran kamera menm. Jezi. Bebe. Yo, kenbe l non. Kijan m pral kòmanse? Timoun yo gentan ale wi. Bebe. Carlita. DG. Men DG m pral al. Naïka bay vag non, m di w pa di bagay la non. M ap pale yon bagay avè w, ok ou konn bagay la, m di bay vag, bay vag. M pa renmen sa non, ou pa t janm vin la, mwen di w bay vag, bay vag. Ou pa dezabiye w pou ka ale men. Ale m pral ale, m gentan rele pou vin chache m. Bay vag, sa ka kraze relasyon wi men, mwen di w bay vag, e ou, tout moun pa gen menm kè avè w. Sa yo gen la? Kilè w konn Carlita talè, talè. Kilè w konn Carlita pou w gentan nan chita a Carlita nan kwen ap pale? Kounye a Carlita nou pral rele l besti la tou Carlita? Oh DG, e pa ou menm ki prezante m Naïka, se jis ke nou konn abitye pale epi e li menm ki toujou makiye m nan tounaj. Ok, m gen respè pou li, ou pa ka kòmsi ap di sa w ap di an la. Ok, ok, ok mezanmi. Naïka bay vag, Naïka bay vag men. Kisa k pase la menm? Silvouplè, kite m regle sa m ap regle. Men ou konnen l pap dakò. Ou gentan gen bagay sekrè avè l? Bebe, poukisa w pa ban nou yon ti tan pou m pale ansanm avè w? Non, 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 men bebe, ok, bebe, ban m di w yon pawòl. Naïka, m pa konnen w te soumoun non. Non, m pa soumoun, Carlita, m jis konn ap makiye l, epi nou pale, nou, antre fi, nou jis pale, epi se pa yon bagay ki grav. Antre fi? Ah, ok, bebe, nan wòl li an, ou konnen Carlita se. Ok, bebe, men sa k pase. Mwen ansanm avèk Carlita. Ou pa fè l konn vi prive m talè la la fè zen al sou entènèt la, moun pral konnen kòmsi pa egzanp, bay vag. Li pa konsa, Li pa konnen kòmsi m te konsa. Seryezman. Non, bebe se moun ki trè konpreyansif. So, m panse si nou pale ansanm avèk li, l ap konprann. Ok, kòm timoun yo te pale, m panse sa l ap pi bon, nou pa gen moun k ap okouran de sa. Bebe, m konnen w trè konpreyansif. Ou se yon moun ki saj, ki konprann moun, ki pa gen pwoblèm avèk oryantasyon seksyèl pèsonn. Anfèt, mwen ansanm avèk Carlita, m konnen yon ti jan dwòl toujou pandan ke m ap di sa, men. Naïka, vini dirèk. Dayè m deja deranje la. 1, paske ou menm avèk Carlita m pa konn depi kilè n te zanmi, pou n gentan gen bagay sekrè n ap pale. Bebe, ou pa bezwen gen anpil tan sa avèk yon moun. Ebyen, m ap pale ou pa reponn Carlita. Sa l ye la menm? Kisa m pral di la mezanmi? M pa di Naïka bay vag? Sa l gen la? Ou vle di li? Nenpòt sa k pase a e sou kont ou l ye tande. M di w non bay vag deja. M pa gen pwoblèm, Carlita gen santiman pou ou, m pa gen pwoblèm pou sa. ou pa fè l pa reyalize m ankò, e sa w te bezwen fè. Men non, pa ka gon bagay k ap kache pou w pa janm vle di Mario sa. Ok, men m gen respè pou relasyon Naïka, m gen respè pou relasyon, m konnen se avè w li ye. Men mwen menm m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Sa pa yon pwoblèm si w ansanm avèk bebe pou mwen pou tou ansanm avè w. Sa w fè bouch ou la, Maïka? Li wè, sa pa yon pwoblèm pou mwen. M ka konprann se zanmi m li ye, m ka konprann ke li gen santiman pou ou. E Kalita menm di m, pafwa lè li touye tèt li, paske. Kalita, talè, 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 talè. Li pa ka sipòte sa. Kalita, se nan objektif sa nou te pale sou telefòn, pa vre? Kalita, wi men. Ou pa oblije. Mario, m ta pote nan limit mwen wi Mario. M ta pote nan limit mwen, m konnen m gen santiman pou ou, m konnen kòmsi moun pa konn vi prive m. M ta pote nan limit mwen, se nan ka kòmsi gade e tande pawòl la ke m ap pale nan telefòn avèk yon zanmi m, m ap di zanmi m nan sa. Kalita, ou pa tande vwa w? E sèl jan m konn vi prive m. Èske w tande vwa w k ap pale la? M ta pote nan limit mwen, kisa, kisa, m pa di w bay vag Kalita. Ou konnen m konn nan bagay sa yo, Kalita. Men se pa yon jou pou tout. bagay. Bebe non, pa fè sa, bebe, pa fè sa. E pa yon jou pou tout bagay, Mario. Men ki pwoblèm ki gen? Sa pa yon pwoblèm. Non, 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 non. Maïka, non, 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 non. Pa gen pwoblèm sa. Wè kounya la, mo fè m rive. Sa k gen la, sa k gen la? E pou yon non, Prince, Pa pale bagay sa, pa fè sa non. Pa fè sa non. Pa fè sa non, pa vin kraze karyè mwen non. Talè, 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 Mario, talè. Ou konnen la pa konn gen bri, poukisa tout bri sa yo? Non, se pa kòmsi gwo bri non. M ap vin kote w talè, ou mèt ale. M ap vin kote w talè. Non, m pa. Èske w wè de koze? Èske w wè de koze? Kalita gen santiman pou mwen, epi Maïka. Gade jan wap pale fò mesye a, mesye a pa kraze m nou bezwen kraze pou m pa vini mwen. Kalita ou wè, ou wè sa map di an, e nou bezwen kriye. Sista, ah. Maïka, Maïka, ou konn sak pase? Bebe, èske sa se pwoblèm? Bon, ok, se mwen menm ki pou ta gen pwoblèm nan, m pa gen pwoblèm avèk sa. Deplase! Kòman pou m deplase a? Deplase. E wè Kalita, map tou di sa. Deplase kite m ansanm avèl. Map tou di sa. Kalita, map tou di sa. Li di kite m ansanm avèl, kite m ansanm avèl. Non, non, m ap tou deplase tou, m ap ret la ansanm avè w. Bebe, te gon dènye bagay ankò. Kote m, kote w gen santiman sa, sa vle di la boksè. Bebe, desann tansyon, desann tansyon. Non, non, Maïka, m pa nan desann, m pral desann boksè m, bay Kalita m bwa nan bouda l, e sa w vle di la? Se pa se ou menm wi k ap mete koulout ou nan bouda m. Non, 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 m pa nan deriv sa yo, papa. Epi tou, ou poko fè eksperyans lan, ou gentan ap manyen grenn ou, fò w fè eksperyans lan pou wè kòmsi bagay la bon, pa kòmsi li kouri ap fwote konsa. Epi tou nou te gen entansyon fè krèy a. Maïka, talè, talè, talè. Pa nou 3 n ap fè krèy la? E kote di mennaj ou te di ou pale avè l, l ap konvenk, ou pa ka konvenk li? Sa ap rete antre nou. Ok, ok, ok. Depi nan tounaj la, nou tou lè 2 konnen tèt nou ansanm, n ap pale, mwen m di sa pa pwoblèm paske Kalita vin la, epi, men Kalita tou, ou ranse menn. M prezante w Maïka kòm mennaj mwen, epi ou gen kè ou vin la ou pale de bagay sa. Men kisa, lè w di a nou 3, m pa pral manyen Naïka non. W ap manyen Naïka, w ap manyen mwen menm. E pa Naïka frè m, se Maïka zanmi m. Maïka m pa konnen. Kalita, nou stop la tande frè m. Zanmi m, nou stop la tande. Nou stop la tande. Maïka, pale avèk Mario non. Nou stop la tande. Nou stop la. Ok, m pa gen pwoblèm avèk santiman pèsonn, men Kalita nou stop la frè m. Ou pa oblije stope avèl paske li pa t menm vle sa rive la. Se mwen menm ki. Ou pa di ou t ap ka konvenk li, gade sa w fè. M pa di, m pa bezwen, m pa pito jere sa non baz. M te di w pa di sa w gentan di sa, se swa Mario dakò oubyen m tou fè l la epi nou tou antrave nou tou lè 2 la. Mwen menm m pral pèdi karyè m pou nou sou entènèt la. Ki Mario? On bagay trè senp bebe. Ki Mario? Maïka deside kounya la baz. Men nan kraze m pito mete grenn nan bouda m la m tou dezabiye l la m pran l la. M ap pran l la. Kiyès? Ok. Fè nou touye m la mwen menm. Ebyen Kalita ou poko konn menn. Ati ou prefere Kalita touye tèt li renmen w bebe? Maïka, wè. Ou prefere sa? Wè, son bagay sèmante m pap janm fè, m ap frape w wi. Pa fè sa bebe. E m pale avèk Kalita tou. Se pou bagay Deplase devan m nan ok. Mwen menm sa prele sou fanm konsa Mario. Kiyès ki aprann ou bagay sa? Oh shit. Maïka e pa pouri men. Maïka e pa pouri. E pou la premyè fwa wi li ah bebe. It's ok. It's ok Kalita ka di w yon bagay ou di m ni. Kounya ou menm wap pale de bagay krèy Maïka? M pa gen pwoblèm avèk sa, sa pa deranje m. Ki boksè l mete nan Maïka? M ta anvi achte yon de twa Maïka pa manyen m, pa manyen m ok! Mario silvouplè. Deplase la. Ey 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 ey! Ah wè! Men kòmsi sa mwen vre ou pa wè sou pwen? Pa moute kamera, pa moute kamera. Ah wè, men men ni ou pa wè. Ou pa wè sou pwen. Oh wè, bon met kamera sou chouchou. Non, non, non. Irou vini Christo, Christo, vini Christo, mon chéri. Non bro. Pou vale sa fèm, pou vale sa fèm, premye tounaj kwa. Kalita premye tounaj ou avèm. Premye tounaj ou avèm Kalita. Ki bagay sa? Wè. Di team Christo avèk team Maïka. Fè di li. Ale non, pale ou konsa twòp. Di l nou cheri. Si w konnen valè prank Mario fè sou mwen. Valè prank ou fè sou mwen cheri. Jodi a m pran w. Jodi a m pran w. Ale di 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 team Christo cheri. Di team Christo. Ale. Deje bege deje di konsa. Nou tou fini la. Kounye la bebe kote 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 ale fò ti souri bay fanatik yo. Kisa moun di a team. Ah mwen. Mezanmi. Ah, vini, oh, w ap di Team Chris e Kalita. Ah, ok, cheri, pa gen pwoblèm. Ale, di Team Chris. Maïka, ou gen fyèl, ou gen fyèl, ou gen fyèl, ou gen fyèl. Pou sèt rezon, met menm koulè mayo avè m, prèske menm koulè. Bebe, ou konn sa twòp, pou valè prank ou fè. Ou pran m, ou fè m, ouch, pardon mon amour, pardon bébé. Ou fè m prèske kriye. Kounya la pou m pa ta pran avèk Kalita. Guys, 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 Ah, oh, Jezi, gade jan m ta pral fè yon ti kriye. Gade jan m ta pral fè yon ti kriye. Guys, désolé. M te gen yon ide de sa, m te gen yon ide de sa, m p ap ba nou manti. Lè m di m te gen yon ide de sa, m vin la, m wè kilè Maïka te konnen Chris, Kalita konsa, pou Maïka chita Kalita nan kwen. Se best friend. Men malerezman, yo pi fò pase m. Kisa pou m di a? Team kisa? Ale, di Team Christo and Team Maïka. Team Christo. Ale, di Team Christo. Nou pran m twò mal. Oh, m p ap vini an, di Team Christo. Team Christo. Team Maïka. Team Maïka. Epi di bye bye, timoun. Team Kalita. Di m renmen nou, timoun. Yo, ou gen fyèl, tande mama. Prince! Ou gen fyèl. Prince pran pòz, Prince pran pòz, kòmsi Prince. Vini, vini. Ou pa tankou bagay ou pa t konnen. Ou pa t konnen, Prince. Misye pa konnen si n ap frape l konsa. Enben, jodi a la nou. Chak jou l ap frape m di. Jan w konn ap sakaje Maïka, jodi a nou met ansanm pou n frape w. Nou pran sou Mario, tande. Team Maïka chéri. Team Maïka frape l, Team Christo, menm Prince te nan konplo a timoun. Mete Prince sou kou paske sèlman Prince ki te la, timoun pa t ka pa mete Prince sou kou. M ale paske m pa t ap ka gade si y ap bat li non. Boum, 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 je vous aime les amours. Bye.